sòti, lè a fin rive sou mwen. Men, m panse se yon bis. Pil radi, pil radi. Oh, a met tèt ou dwat, men. Ale tete. Yo, kote w al la? Yo, lòt fwa w ap rive la. A, m santi w ap sot depi anba, w ap pale pou kò w, tout bagay sa yo. Yon bagay k ap ban m pwoblèm la, men. Sa ban m pwoblèm anpil, men. Sa l ye la, pale a patnè w, men. Yo, m gen 2 nèg, men. Nèg yo rive sou mwen lòt fwa la, papa. Gwo piti k ap pase, ou konnen blòk mwen e respè. Misye ap pase, papa, l pa di bonswa. Fout misye yon siyad, men, debare misye. Yo, tòg. E kwa w konnen, misye al chèche yon gangan vin nan bouda mwen, papa. Gangan? Wi, men. Kòman gangan? M gen foto nèg yo, papa. M gen foto. Gangan. M gen foto. M bon konn gangan. Ou konn de nèg sa yo, men? Ya, m konn de. Piti sa raze cheve l la, m konnen. Yon vye, ah, ki sa? Men lòt patnè a la, misye e gangan li ye, men misye gangan. Nèg gwo cheve a ou di gangan? Wi, misye, papa. Misye ou di gangan? Wi. Poutèt gwo cheve a ou di gangan oubyen li mouton e gangan li ye menm? Non, misye parèt avèk mouchwa, anpil mouchwa, baz. Nèg yo fè m mande padon, men. Baz, manman misye ap chache misye la pou yo fè l taye cheve sa nan tèt li la. E pitit pastè Jorèl, wi. Sa w di m la menm? Nèg sa baz menm yon zandolit li pa ka touye non. Kòman l fè gangan? Yo, m pral demare nèg yo. Ou pa konn kote nèg yo, kot misye rete menm? Baz, misye nan pa dèyè a, nan antre a. Kote ou wè kote ou konn fè son an, pi wo a. Non, mwen menm sa w konnen gen la. On bagay m ap tann menn, m pral achte on bagay pou pa m la menn. Monchè, ann al moutre m nèg yo. Ou konnen kòmsi mwen m te ka al kraze nèg yo. Lè fini pastè Joel konnen m. Enben, pa enkyete w. Sa pa sa menm, kote radyo a frè? Ba radyo m te pran nan piti anba. Ya men. Oh, oh, radyo sa baz mwen. Mizik l ap fè lakay la chak jou men. Vwazinaj yo konn di y ap ban m polis wi menm pou m desann volim nan. Yo, mwen se nan pwogram m ye. Yo men. Ba yo, ba yo anpil men. Ba yo anpil monchè. Nou bay piti a leson an. L ap pran kout tè. Tou korije men. Misye ap tou respekte blòk anba men. Wi men. E sa. Ey, an pasan baz. Lè m te fè w moute sou do misye a, kote l te mete w? Yo, m potko ba w news la men. Non men. Misye Sentàn wi la la avè m papa. Sentàn? Oh! Sa se yon bis! Yo men, yo misye, wè misye, misye p ap janm fè derespektan sa ankò. Chita avèk de tout moun k ap pase men. Yo, misye ap tou respekte piti pou lòd men. Misye p ap janm fè kaka sa ankò frè. Li p ap janm fè l. An pasan baz mwen, m pase anba m pa wè misye non plizyè fwa wi. M pa janm wè misye non men. Sa w di m la eben misye bay lè l la. Misye bay lè a baz. E kòmsi se kaka chat nou voye dèyè misye. Yo, mwen m gen enpresyon si Ayisyen yo te gen tèt ansanm, peyi a t ap chanje tou nan men. Tout bagay t ap chanje nèt monchè. Gad kòman nou met tèt ansanm nou fè piti a pa fè derespektan anba ankò. Misye ap tou respekte sa pou lòt frè. Kèt mesye, m ap mache pou anyen la. M gentan pase nan lòt baz dèyè a, m pa wè nèg yo menm. Ti vòlè a toujou devan lekòl la. Lòt ti vòlè a m fout siyad la, li toujou devan lekòl la. Sur et sèten nèg sa yo toujou ansanm. Pase de vòlè yo ye, m ap rive sou yo. M pral devan lekòl la, m wè si m pa wè yo. Oh, nèg isit pa bay moun respè menn. Sitou depi yo wè piti yo menn. E kòmsi yo panse depi yo gwo nèg, yo ka fè sa yo vle. E chèf yo ye nan zòn nan, fè sa yo vle. Mwen m ap ba yo yon leson bò isit man. Franchman men, nèg yo pa bay pon piti respè nan zòn nan men, sa vle di yo pa bezwen konn si w pa gen paran, depi yo wè w nan lari an men nou antrave men. Sa vle di, yo panse e pou 100 rezon ki fè m toujou mete w devan m pa mache avè w la. Bon depi yon nèg manyen w, menm kòm ou pi gwo pase m vre patnè m, men m konnen w kapon ye, depi nenpòt nèg ki manyen w baz vin di m sa, depi mouchwa a la m p ap pè. Yo, an pasan men, ki bò w panse m anvi al la menn? Ki bò w al la jodi a? M anvi rive Pwentapit menn, si m te jwenn nèg la monchè. Rapid m souke mouchwa sou li m fè l mennen w monchè. Oh, men ti vòlè yo ban m jwe kwen. Yo, ba yo bèl men, ba yo bèl. Ba yo bèl monchè. Wè depi tout otan m la men nèg pa ka ba w bri nan zòn sa frè. E nou kwè zòn sa nou k ap dirije l. E nou k ap tou dirije l. Oh oh. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Yo, mesye, sa nou fè m la dènyèman? Sa nou fè m la dènyèman? Sa nou fè m la dènyèman? Yo, sa nou fè m la dènyèman? E, ou konnen bagay la pa bon sa w fè a? Ou pran pòz granmoun, ou pran pòz granmoun, ou pran pòz granmoun. E, yo, kot radyo m nan menm? Kot radyo m nan? M ap ba w l menn, m ap ba w l. M ap pran w de ti vòlè, m ap pran w, m ap kwaze avè w. M ap ba w l, m ap ba w l menn. Yo, wè pwochèn fwa, m gen pou m tounen la, e demare m ap vin demare nou la si m pa jwenn radyo m nan. Ok, tande papa. Respekte moun. M ap fè n respekte moun nan zòn nan. Kèt, nèg la t ap demare m menn.